Paske m bezwen nou dèyè 100 pou 100 men. Fò nou al chache kot bòkò sa ye kanmenm men. Paske m pran nouvèl bòkò a men, yo di li bon anpil menm si li mami men, m dèyè frè, m dèyè 100 pou 100 men. E monchè men, ou konn sa k pase men, bòkò sa men, li te fè yon travay pou mwen deja men, bagay yo te bon anpil wi frè. Wi men. Dye men, sou, bagay sa te bon anpil, bon, sa vle di bòkò sa, li mèt kote ye a fò m ta jwenn li paske m bezwen bòkò sa kanmenm. M tande yo pale de bòkò sa men, yon bòkò Gonayiv men. Wi men, yon bòkò Gonayiv. M tande yo pale de li men. Bòkò Gonayiv li ye men. Konnen men, m kote la frè, m mèt jwenn li mèt te Miami yo di m ye men bay dèyè li. Monchè, men fò nou chache, fò nou chache kote bòkò sa ye kanmenm men. Bòkò sa yo di frape. Bòkò sa twò bon men. Bòkò a twò bon frè. Fò nou kot bòkò. Paske m gen anpil pwoblèm men. Wi. Enben fò nou, an nou moute pi ba pou nou wè si nou ka jwenn kèk moun la pou nou ban nou. Fò nou gade kote pou nou jwenn moun pou nou bay pou bòkò a men. Tan ke m pa pase sou katye sa la. E m ap pase nan katye sa a kè m tou sote paske e la lontan te toujou gen vòlè bagay moun k ap plede fouye moun, k ap plede fouye moun la. Men ou pa t oblije pase la, pou ki rezon w pase la? N ap pase kanmenm. E kòm nou sou katye a lontan men n ap pase kanmenm, ann ale. Salut, madam. Papa, si mwen bese, m konnen kèk bagay ki pou tonbe la. M pa gen pwoblèm non, m pa janm. Epi tou, yon ransèyman tou m t ap mande w tou paske gen yon bòkò Gonayiv bò isit la, m te vle, m pa konn si w ka fè m jwenn bòkò sa, silvouplè. M pa konn bòkò sa non. Non, paske yo di bòkò a nan zòn nan ye, m pa konnen nan wout. Yon bòkò Gonayiv menm. Non, men se yon bòkò Gonayiv li ye, wi, se yon bòkò Gonayiv li ye. Konprann? Men m gen lontan m pa pase nan katye sa. A ben, sanble m pral mande pi wo. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri, sa w gen w mache konsa? Ou menm, sa k te pase w la tou? Epi m ap ranje lasyèt tenis mwen an ki te lage, epi m vin gen de mesye ki kanpe, y ap mande m yon enfòmasyon de yon bòkò Gonayiv. Y ap pran enfòmasyon de bòkò, ou pa t ka rele m? Ah, sa, se de jou pou te kanpe pale avè yo. Men m wè w kouri twòp, cheri. Non, sa, ou pa ka pale avèk yon moun tou, mwen menm te kanpe ap tande sa w ap di. Oh, katye w se pou mwen, men premye fwa m ap sou katye sa. Men se enfòmasyon yo t ap mande m. Fò nan fòmasyon, yo t ap mande w enfòmasyon, e ou pa t rele m. Men m pa t oblije rele w pou sa. Sa pa pwoblèm non, ann ale. Monchè, men pito nou retounen vre men, ou pa? Men, nou retounen. Gade pou n al mande ak sèman pou nou jwenn bòkò a, ou konprann men? Wè, paske nou konnen, nou bezwen bòkò a menm, bezwen bòkò a, fò jwenn bòkò a. Wi, men epi men fòse m ap fòse pale kreyòl, m pa konn pale kreyòl. Non, ou pa konn pale kreyòl? Non, men fòse m ap fòse. Bonswa. Wi, sa, kouman w ye menm? Bon, èske ou pa konn yon bòkò Gonayiv ki rete nan zòn nan la bò isit la? Mwen ta ban mwen ti monnen. Ah, ti pou pa n ap ba ou. Se pou sa ti cheri. Ap ba w ti monnen, ou konprann? Ah, pa manke kòb. Se papa m li ye, wi. Ah, se papa w. Silvouplè. Anben, m t ap byen kontan pou te moutre m papa w, wi. M ka montre nou. Anben, ok, pa gen pwoblèm. Papa. Di mwen, pitit mwen. Mesye ki mande m pou ou la. E vre? Wi. Anben, mwen m santi sa, m santi gen de moun k ap vin la. Men yo poko ka rantre la non, pitit mwen. Men, pa di sa menm. Anvan lè y ap antre la, se pou di yo kanpe deyò a pou m ka sèvi yo deyò a. Paske m gon lwa ta ki poko mache bò kote m nan la. Mwen fè antre. Se nou mèt antre. Anben, ok, pa gen pwoblèm, ok. Anben, antre non, mesye, antre, antre. Nou mèt chita la, wi. Nou mèt chita, gason. Chita la. Bon, mesye, sa nou vin gade yon bagay bò isi a. Nou konnen, fò m sèvi nou. Nou gen pwoblèm, nou vin chache l pou nou konnen ki sa k pase nou. Ay jete ti kout kleren deyò a. Pale, pale, pale. Lè mèt chanday mwen. Mwen ti gason yo vin la. Ti gason, ay jete, leve, leve ti gason, jete yon kout kleren deyò a. Mande sa w bezwen an gason. M pa bwè non. Ti gason! A bon vin chèche yon bagay nan lakou a la. Wi, nou vin dèyè lavi, nou vin dèyè lavi paske si nou te bwè. Nou vin dèyè lavi? A ti gason, ou wè sa l t ap fè a? M te ka fè bagay la pou w la. Bon, pou te ale a la, m te gentan prèske fin travay la, ti gason. Men m te lwen. O, gason m. Wi. Ou konn sa k pase la? M wè nou vin la, ou vin pou yon fanm, pa vre? Wi. E ou menm tou, poukisa ou vin pou yon fanm tou? Ou konnen, men, m wè fanm nan bèl, men, men mwen m ta vle se mwen t pou pran, men. E mwen menm m wè fanm nan se mwen merite paske m wè fanm nan bèl, fanm nan. Bon mesye, fanm sa gon pwoblèm mesye. Pou jan m wè n ap goumen nou te a la, m wè ou dè fanm nan, misye dè fanm nan. Alò mwen, yon dyaspora tankou bon, yon dyaspora tankou m. Fanm nan pa ka pa pou m menn, misye li menm menn, li mèt se yon lòt fanm la pran menn, fanm sa se pou mwen li ye. Ebyen mesye fò nou di m yon sèl pawòl mesye. Men nou toulede pa ka di yon sèl fanm. Nou toulede pa ka di yon sèl fanm. M wè ou dè fanm nan, misye dè fanm nan. Misye dè fanm nan, fè kite misye pran fanm nan. Di m sa nou vle, di m sa nou vle. Kounye a la m ap ban nou fanm nan. Misye mèt pran fanm nan, ou konprann? Misye mèt pran fanm nan. A pou fanm nan ye. A mwen pa gen pwoblèm nèg. Ou pa gen pwoblèm. M pral ba w sèl ti bagay la. Ou gen 3 bagay w ap achte. W ap achte yon ba. W ap achte rale vini. W ap achte 3 se kont. E 3 se peche. Lè w vini la, epi w ap achte yon ti bagay ki rele bouyi 100 chodyè. Depi w fin achte ti bagay sa, ou mèt vin avè w la. Sèl sa m ap ba ou, m ap voye w al bay fanm lan lamen. E lè w fin bay fanm lan lamen, se pou fanm lan anbrase w. M ap ba w yon ti remèd la. Ti remèd sa m ap ba w, m ap ba w la tout boutèy la. Ou wè boutèy la pa t ka soti non. Men m ap fè, m ap fè remèd pou l soti. O non lwa, o non lèsen, ou voye boutèy sa. M ap pran boutèy sa nan mitan nou la. Pou fè nou fè okenn bagay mal, tout sa m mande nou se nou menm pou nou fè ban mwen. Men boutèy sa, m ba w boutèy la, lè w fin rive boutèy la, w ap prale ladan l, w ap pase l nan men w, apre w bay fanm nan lamen avè l. Epi fanm nan, l ap anbrase w. Men apre, lè w fin achte bagay yo, m ap fè fanm nan avè w pou ye sèlman. Ok, pa gen pwoblèm. Konsa yo ye. Aga ou le pa konsa yo ye. Yo manje pitan, yo gade pitan, yo di se mwen, ala mizè la pat. Ti gason, m ap fè yon bagay pou ti gason. M ap ba w ti gout remèd pou pase nan men w. Men lè misye fin fè sa l ap fè a, w a pase bò kote m ti gason. Sa w bezwen an m ap ba ou l. Men fò misye ta ban m ti manje, fò li ta fè fanm nan ban m ti manje menn. Non l ap ba w ti manje. M ap fè l ba w ti manje ti gason. Ou mèt tann mwen. Ti gason m ap fè l ba w manje. Met ti kal nan men w ti gason. Pa gen pwoblèm. Ok. Bon ti gason, nou mèt ale wi, pa voye je gad dèyè. Pa voye je gad dèyè non. Non. Konsa yo ye, ay, ah, ti gason, oh gwo wòch papa yo. Sa bon, gen nan fòm retounen ankò. Bòk, bòk, konsa bon anpil wi nèg. Wi men. Konsa bon fò m ta tounen ankò papa.